Oh, sa ka pase dousè konsa, e fèy gaye nèt, gade koze. Yo, nèg m nan gaye, yo, lò gen bouzen nan men w, bon wi nèg. Yo, on ti fanm wi m ansanm ak ey. Men on ti pye lejè, ye m konnen men m reziye m paske yo pa fasil, li gen kòb. Kounye mwen sa fon ti dòmi nèg. Men nan telefòn nan gon nèg ki di i kite kòb pou li. Mwen mete rad nan chache kòb la. Men manzè pi wo pase m nèg. M chache yon vye kikit m mete nan pye m. Lè m rive, misye fin ban m kòb. M tande nou pran chanm. M tande John. E mwen m konnen m pa gen kote pou m mete bagay la. Men John, m wè misye antre nan douch mwen, m lage pye m. Se konnya m sonje m kite valiz an m John, m pa pran kòb la non. Kou rate wi misye. M ap tounen ankò John. Ki koke m pa konnen.